Bonswa tout moun. Sa depan de lè w pral tande l la. Bonjou. So, m konnen sa fè lontan n ap tann mwen nan team nan. M pa gen tan. Men m te prepare yon ti prank pou nou. M pral prank Tibo. Paske Tibo di pa gen moun ki ka prank li. Koz m pa gen tan pou m fè tounaj, pou m patisipe nan sa yo k ap fèt lan. Jodi a m di, m ap fè yon ti prank sou Tibo. So, let's go. M pral rele l la. M mande l kote l ye pou m di l m bezwen l ijan paske depi yè l ap pase lakay la m ap bay move jan. M pral rele l la pou m mande l kote l ye, vin kote m kounya. M gen yon bagay pou m eksplike l. N ap wè talè. Ok. Alright guys. Men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini, men l ap vini. Ok. Si nou vle m fè plis prank pou nou, like, pataje, kòmante. Epi m ap vin ak, m ap pote bèl prank pou nou. Wi. Ah, Tibo. Antre non. Hey, sa k cho? Poze. Ba anfòm? Yeah. Hey, ou pa bèl konsa? Nan mwen menm. Poze. Kòman bagay yo ye? Voilà. Sa k ap fèt? Hey, dèyè w k ap gwo. E alò pou dèyè m pa ta gwo? Ou fè manje? Etne. Èske ou byen avè m oubyen ou pa byen avè m? Bon lala, ou konnen se bon bazan nou ye. Bon bazan m ye? Ou konnen sa deja. Ou si de sa? Lala, bon konnen se bon bazan nou ye. Non, m just di w èske w si de sa w di an? Lala, ou konnen depi lontan se sèl ou m pa konn fè zanmi a fi menn. So, wè sa ki gason sèlman. Edlen, ban m di w yon bagay. Baz an mwen w ap di. Poukisa w di m sa? Wè m vini pòv o. Wa yon manje la baz. M vini pòv o, m ale. M tounen ankò. M pa nan janm nan fè kòkòday ak moun pò mago. Jamè. M gen 3 frè yon sèl kote ansanm avè m, m pa janm avè w pale. M ap pale avè w ou rete, m pa nan abitid sa yo ankò, m pa nan bagay sa yo ankò. Kounye a, m pa nan kesyon moun vin lakay mwen, yon moun ou mande m yon bagay m ap ba ou l deyò, moun pa antre anndan kay m. Paske lè w, m p ap chita, so kite m di sa m ap di w la. Lè yon moun nan, an pa mwen menm vre non, m pa nan plezi avè w non. Lè yon moun alèz avè nou, nou sipoze pran sa an chaj. Dayè ou wè kòman m mete m isi, ou wè kòman m viv. Enben kite m pale, m ap pale avè w. Ou rele Tibo. Ou rele Tiba? Wè, sa k toujou gen valiz nan do l la. Zanmi w lan. Sa k toujou met bèg nan do l la. Ba, ba. Ba, yeah, ba. Ou rele l. Pou ou konnen se zanmi an, ti patnè a m avè l la, ou rele l. Ou pa bezwen nonmen non moun la, ok? Ou rele, ou di l konsa. Kòman fè miche se nan mren li rive? On bann landjès, on bann koze, on bann bagay. Oh, m sezi wi. Franchman, m pa t janm panse sa. Pou jan m avè w alèz Edlen, tout pawòl mwen m esplike w, tout vi m m esplike w, tout ti afè m m esplike w bagay m pa rann lòt mesye m yo, lòt frè m yo. M avè w still toujou alèz, toujou ap bay blag, nou toujou ap pale. Epi se sa w fè wè lonmen nou an mal konsa e degrite m ba moun. On moun ou pa menm konnen, pwovoke fè w konnen, tandiske nou soti menm kote. Nou abitye depi nou timoun. Ah. Sa w ap di la baz? Sa m ap di la? Sa w ap di la? Manti m fè. Ki bagay w ap di konsa? Manti m fè, manti m fè sou ou. Pa vre manti. La la. Men nou gentan bon, nou gentan pa bon moun nou, moun pa mago. La la, kisa, m pa konprann. Manti m fè, ou pa t ap janm ka konprann. Poukisa w rele m la menm? Pou sa m rele w la, paske w al fè landjèz sou mwen. Lè w wè m nan lari, pa salye m. Pa pale avè m. M ap bloke w sou telefòn mwen. Paske m pa bezwen. Prank m ap fè, ou konnen m konn fè bagay sa yo, ou konnen m gen kamera. Non, m pa konnen bwè. Se, se. Si w konnen m gen kamera. Poko la la, de ki, poko, cheri chita ann pale, ann pale. Ann pale kisa? Kisa n ap pale? Nou pa gen n ap pale. So m pa gen m ap pale avè w Edlin, ou di vre, ou lonmen non m vre, ou di bagay yo vre. So m pa gen m ap pale avè w, pa bezwen vin lakay mwen, pa pale avè m ankò. So relasyon nou kanpe, nou pa nan pale. Pa di m bebe Edlin, pa di m bebe. Nou pa moun twòp, nou toujou ap pase moun nan kaka. Pa di m bebe. bebe, bebe what? Ki fout kaka manzè ap pale la m pa konprann. Kisa w gen, kisa w ap di la? Hein? Epa w rele m se, sa w vin di m la la la? Sa w ap di m la m pa konprann, kisa w ap di m la? Kòman pou te fè konnen? Bon, ap ka konnen, kòman pou te fè konnen? Non, de kisa w ap pale menm? De rien. Genlè kèk prank w ap fè paske w pa ka al nan tounaj yo genlè kèk prank. Paske m pa ka ale nan tounaj m ap fè kèk prank. Ou ta pri m. Poukò m pa konprann? Lala ou rele m lakay m vin, sa w vin di m la? Mwen menm ou konnen m konn nan koz a moun lala? Depi m lè m vin isi m pa janm nan, kisa w ap di m la? Hein? M pa di w yo yo di non, m di w men tèl moun ou di men tèl moun la di. Epi tou m pa di w yo yo di. Èske m di w yo yo di? Pa kraze zafè m silvouplè. Pa kraze w silvouplè. Mwen sa mwen ki tenten manzè ap fucking pale la menm. Mwen menm san m konnen de. Ebyen byen men pran kòlè tanm. Pran kòlè tanm. Li pa enposib non. Pran kòlè oh wi oh. Kisa? Li pa enposib pandan w fin fè landjèz sou mwen li pa enposib. Gade tenten mwen. Pandan w fin fè landjèz sou mwen li pa enposib. Oh my gosh. Mwen kay rele ki moun? Mwen menm ou wè m konn nan pale a. Wè monchè. Felisitasyon. Felisitasyon. Gade m pa nan bullshit la tande baz. Wè si w pa vle m fache la. Oh bon ou di vre. Ou di vre ou fache nan ou menm ou pa fache nan ou menm. So m klase w. M di w lè m nan lari pa pale avè m pa vin lakay mwen ankò. Bon mwen lala mwen menm w ap w ap Ou menm Ou menm. Gade men. M te pran w pou moun vre. M te pran w pou moun, si m di m pa te pran w pou moun te chen. Paske w wè se sèl ou k antre lakay m fè sa w vle. Gade, mwen se bagay prank w ap fè m pa nan kaka w la, mwen m di w m pa nan bagay prank, prank, prank ak moun, m di w sa deja. Ou serye? Nan ki koze prank w ap mete m la? M gen kamera, men telefòn an, men telefòn an! Men telefòn an, ou konnen m gen kamera? Nèg w sa m konn te fucking nèg w. Ay ya nèg m ankò, bon w fin bay koze sou mwen kite m, li pa nèg m ankò. Li pa nèg mwen ankò. Se yon sèl bagay non, m di yon sèl bagay la, mwen pa nan kaka. Ou di m yon bagay Edley, m di w tou. Ou di m m ap di w tou. Ban m di w ti bagay byen. Ou wè aprè jodi, se ou ki te fòse m rantre, ou wè m pa konn rantre. Ah ah. Hey! Ebyen ok, pa fòse, m pa fòse w ankò. M pa nan griyen dan avè w. Ok, m pa fòse w ankò. M pa fòse w ankò. M pa lage moun, m pa pral di moun sesi sela. M pa pral rele ba mande. Kisa m di ba? Se pou sa w mèt rele kounya. Bon telefòn? Men. Men rele. Men rele. M te bezwen griyen dan avè m tou. M te bezwen griyen dan avè m. Èske m pa bezwen griyen dan avè m ankò tou? Paske lè n ap griyen dan ak moun, nou griyen dan ak antre. Nou pa griyen dan ak moun ak tout kè. Ki tenten. Eh, pa kraze afè m non. E serye wi Edley, e serye pa kraze afè m non. Pa kraze afè m non Edley, se serye wi, pa kraze afè m non. Oh. Yo se mwen te wè la m pa nan kaka. Se ou m te wè la. Babay. Sèlman m di w pa salye m ankò. Gade wè, wè apre jodi pa janm pale ak m tande. Kiyès ou ye? Ay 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 Gaz! Lale lale lale! M pral rele y. M pral rele y. Edley! Edley! Wouyy guys! Ki kaka w ap fè la? M pa nan plezi ak ou. Nan kamera w fè m ap di. M pa nan plezi. Wi, m bouke. Yo nan kamera w fè m ap di kaka sa ou menm. Men ou still ap di kaka. Wi guys! Si nou te renmen ti video a, like, pataje, kòmante! Nou wè jan Edley maledve? Nou wè jan Edley maledve? Nou wè l ap pwopoz nèg swa, timoun de byen. So, nou wè, nou wè, nou wè eta Edley, jan l maledve. Gade Lala, Lala, Nou wè eta Edley guys. So, Lala efase pou wè si m pa kòmante, like, pataje. Hi. Ouy. Ouy. Baz mwen. Bon konnen se sèl ou k baz m nan ti tèt pwovo. Gade, m ap efase. Wè jan m ye. Wi, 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 wi. M ap efase. Ok, tim, tim, tim nana, tim nana. Ale, ale, ale. Oh, pa fè m sa, eh, M ap efase, m ap efase. Non, oh, efase. M ap efase, Ale, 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 ale. Team kisa? Team Lala. Lala, m pa nan bagay yo. Ale, ale, lè travay mwen fè. Team Lala. Yes. Team Lala. Di un sourire. Team Lala. Yes.